Ebyen la, n ap di tout moun bonswa, bonjou, sa depan de ki kote e a ki lè ke ou pral gen chans pou kapab tande podcast sa e gade l tou. E pa bliye, I go by the name DJ Gucci. I'm the owner of this great platform, Flipmo Show. E nou live sou Facebook, sou le non de Flipmo Show. Ou kapab jwenn nou tou sou YouTube, Flipmo Show TV. E pa bliye al abòne, e al follow nou, pou nou kapab kontinye avèk travay la. Trè, trè rapid, nou pral pale de sa k t ap domine aktyalite HMI la pou jou sa sot pase a la. Nou te ka di jiska prezan. Jiska prezan, ce sont les déclarations de Annie Alerte ki sòti, ki fon sòti ekstraòdinè, kote ke l te nan studio, kote ke l t ap fè cheve li, èske w konprann? It was like, just like a barbershop, kind of barbershop type vibe, èske w konprann? E manzè genlè t ap relax li pandan ke l te live, epi l t ap pale avèk fanatik li yo. Epi se konsa ke, konsa tou, gon seri de deklarasyon ki ta pral fèt. Manzè ta pral konpare tèt li avèk yon seri de lòt chantez. Èske w konprann kiyès ki konn chante pase l, kiyès ki pa konn chante pase l, kiyès ki gen plis bèl tenb vokal pase l, men ki moun li di ke li menm, depi yo mete l devan l, l ap bat li avèk sapat, èske w konprann? E se te yon pakèt deklarasyon de part et d'autre. E deklarasyon sa yo leve, èske w konprann, yon seri de chè sou yon pakèt moun. Gen anpil moun ki pran yo nan fason pa yo, ki konprann yo nan fason pa yo tou, e se nòmal. E gen moun ki ta pral menm poze kesyon, ki ta pral di pou ki rezon se nan moman sa a, Annie Alerte al fè deklarasyon sa yo. Yo pa konn Annie Alerte se yon moun ki konn vrèman antre, èske w konprann, fè de deklarasyon konsa. But semblerait-il, gen moun ki menm ale pi lwen pou ta di ke atis la gen de pwojè ki pral sòti, e jis pou l fè moun konnen ke l la, èske w konprann, e li fè deklarasyon sa yo. Trè enpòtan, paske se biznis k ap fèt. But mwen menm mwen te tande, e gen anpil deklarasyon ki fèt, gen anpil moun ki konprann yo, gen anpil moun, e nan deklarasyon manzè fè yo, e li bay anpil verite, se konsa tou gen anpil tou, e nou panse ke l te kapab bay plis esplikasyon. But mwen menm youn nan deklarasyon ke m ta pral tande l fè, ke m santi ke li pa t oblije ale fò konsa, men li t ale twò fò, e se lè l te rive sou Esther Cypri de Djapot. Pa bliye ke nan deklarasyon li yo, se li t ap konpare tèt li avèk tout rès medam yo k ap chante nan endistri a. Ok? Li site non Bedjine, li site non Rutshelle, li site non Felicia Ross, Dina Babe. Men lè l te rive sou Esther Cypri, e m pral fè w tande kisa l te di de Esther Cypri. Ou menm w a jije, w a wè èske l te oblije lage l konsa. Ann al tande Annie Alerte ki ta pral reponn lè yon moun gen lè gon moun ki te mande l sa l panse de Esther Cypri. Ann al tande Annie Alerte. Pa di m w ap pale de Esther Djapot. Pa di m w ap pale de Esther Djapot. Esther Djapot pa menm ka chante mizik a sè m nan byen menm. Kounye a w ap pale m de Esther. Timoun, let's be for real. So kounye a m ap pale de mwen menm, Rutshelle, Bedjine, Dena, avèk anpil lòt, tankou Felicia Ross, epi nou ap di m Esther Djapot. Esther pa menm ka chante mizik a sè m nan byen non. Èske l te oblije di sa? Èske, menm lè, èske w konprann, m ka konprann se beef, se vre, èske w konprann, e bon, e lè l rive nan, li pa menm ka chante tèl mizik byen, m panse ka la l on ti jan, li ale on ti jan twò fò. Èske w konprann? Li ale on ti jan twò fò, te n gade ankò. Timoun, let's be for real. So kounye a m ap pale de mwen menm, Rutshelle, Bedjine, Dena, avèk anpil lòt, tankou Felicia Ross, epi nou ap di m Esther Djapot. Esther pa menm ka chante mizik a sè m nan byen non. Ok, ok. Alright, m mèt kanpe la. M mèt kanpe la, m mèt kanpe la. Alò mwen se sa sèlman m santi ke Annie Alerte te ale yon ti jan twò fò. E li gon jan l te ka bwose sa. So nou pa konnen egzakteman pou ki rezon ke l fè deklarasyon sa konsa, poukisa l pale konsa de Esther Cypri. Èske se yon pwoblèm ke yo genyen? Paske ou konnen medam sa yo nan anba nan Florid la, e toujou gen ti beef. E nou pa konnen. Men m santi ke antanke yon jèn demwazèl ki nan menm domèn nan avèk Anie Alerte, èske ou konprann? E manzè Esther Cypri, kèlkeswa pwoblèm ou te ka gen avèk Esther Cypri, l ap degaje l, l ap fè afè pa l, èske w konprann, avèk Djapot, bò kote Pedro. Èske w konprann? So, m panse ke, antanke yon feminin tankou w, menm jan avèk ou, ou te ka gon jan ou te ka bwose l. But mwen, m se la a sèlman, m santi ke Anie Alerte te ale twò fò. But pou rès deklarasyon yo, n ap vin avèk yo. E lè sa n ap gen yon ekspè nan afè vokal, yon moun ki konnen pi byen, èske w konprann, kilè yon moun pi konn chante ke yon lòt moun, kilè yon tenb vokal, èske w konprann, li siperyè avèk yon lòt. Sa yo n ap vin avèk yon ekspè nan afè vokal, jis pou n kapab ale pi lwen nan deklarasyon Anie Alerte yo. Bon, se sa sèlman m te pote pou nou jodi a la. M te vle nou fè nou wè egzakteman kote ke mwen menm on ti jan, on ti jan wi, on ti jan, an dezakò avèk deklarasyon sa a. But apre tout sa, mwen se di yo, se bagay nou pral regade, èske w konprann? Jan nou di a, li gen rezon l pou l fè l, nou pa konn pou ki rezon, paske sa se beef antre atis. Beef antre atis se nòmal. Nou toujou di sa nou menm nan Flip Mode Show. Beef antre atis, se nòmal, se sa k fè, se sa fè biznis lan, èske w konprann, se sa fè pati de biznis lan. Men nou menm, beef nou pa konprann, se lè se animatè ki chwazi pran yon atis, yo mete dèyè do yo, epi y ap fè beef avèk yon lòt atis pou atis la. Tande byen sa m di w la. Se lè yon animatè deside ap fè beef pou yon atis ki peye l avèk yon lòt atis. Se la mwen pa ka konprann li. But atis avèk atis, yo sipoze fè beef, se sa ki rele biznis mizik. Antouka, n ap di tout moun, gade videyo sa, epi fè nou konprann, fè nou kòmante, di nou egzakteman kisa w panse de sa Anie Alerte di de Esther Cyprien. Thank you so much. N ap retounen. M ale.